Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. Kòman nou ye? Kòman n ap bouje? Mwen konnen jodi a se yon plezi ke pou mwen antre lakay nou. Pou m ap pale nou de pwoblèm peyi nou an, medam e mesye, jounen jodi an la, Marigo Jakmèl an dèy, medam e mesye. Sa fè m lapèn kote ke mwen pral plenyen mizè mwen. Kote mwen pral plenyen mizè nou, anfèt kont, medam e mesye. Kote ke te gen plizyè fi kou gason ki te soti Jakmèl, medam e mesye, ki pral chèche lavi timoun yo, lavi elèv lekòl yo, medam e mesye. Sa fè m lapèn. Kote ke yo t ap pran lamè pou yo ale Ansapit, de Ansapit pou yo ale achte pèpè, mezanmi, non sèlman pèpè, non sèlman pèpè, men se plizyè machandiz, tankou siman. Sa fè m lapèn, medam e mesye, kote ke bato an t ap sòti Ansapit pou ke li rive Marigo, avan ke l rive Marigo, medam e mesye, sou faz Bèlans, nan èpòt Bèlans pou antre Bèlans, medam e mesye, bato sa fè nofraj sou lamè a. Sa fè m lapèn, medam e mesye. Medam e mesye, pandan ke m ap esplike nou, m al chèche bon jan enfòmasyon pou m pote ban nou. Se konsa tou, ede m avanse avèk chanèl mwen, pa bliye abòne, medam e mesye. Si tout fwa e kan nou pa t konn abòne, fè yon moun ki konnen montre nou kòman pou nou abòne avèk chanèl Pè Zòzòt Prod TV. Se jounalis paw la. Medam e mesye, bato an te pote anpil chaj. Bato a te pote anpil chaj, medam e mesye. Li te pote anpil siman, medam e mesye. Nan yon revelasyon yon dam ki te sou bato a pandan l ap dòmi, li pantan, medam e mesye. Li di kapitèn bato a, bato a pote twòp chaj. Paske, nou menm gouvèneman ayisyen, fòk ke nou kapab di yon mo vi avèk ensidans pwoblèm sa ke n ap konfwonte nan peyi an. Bato a se sou lamè, medam e mesye, li genyen efektif moun pou l pote, li gen efektif chaj pou l pote, medam e mesye. Bato a pote anpil siman, li pote anpil moun, medam e mesye, se Pè Zòzòt, jounalis paw la ki antre lakay ou, ki pote bon jan fòmasyon pou nou. Li pa al enfòme pou enfòme, medam e mesye. Li pa youn nan jounalis yo k ap monte entènèt lan, k ap di w konsa, men baz 400 mawozo fenk lage la, li pran lari, Babekyou fenk lage la, li pran lari. Non! Jounalis pèp lan pa konsa. Jounalis pèp lan la, l al chèche enfòmasyon de pèp la pou l pote pou ou. Ou menm k ap viv Ozetazini, k ap viv nan lòt peyi yo, medam e mesye, ou pa konnen si w pa gen yon konfrè w ki mouri, ou pa konnen si w pa gen yon zanmi w, yon fanmi w ki pwòch a ou ki mouri. Medam e mesye, se jounalis pa w lan ki pote bon nouvèl lakay ou pou ou. Donk, m konnen mwen p ap pa pote bon nouvèl. Nou menm tou, se abòne avèk chanèl lan pou nou enterese m pou m kapab ban nou plis enfòmasyon, medam e mesye. E arive Bèlans, nan espas Bèlans, medam e mesye, bato an koule. Sa vle di, bato a nwaye. Jan m ap aprann nou, medam e mesye, gen anpil moun ki mouri, medam e mesye, se Marigo bato a ta prale, Jakmèl an dèy. Sa vle di, non sèlman moun Marigo ki mouri, men gen moun nan vil Jakmèl ki mouri tou, medam e mesye. Jiska prezan la, se Ayisyen nou ye, se Ayisyen mwen ye, donk m pa konnen si m pa gen yon pwoch fanmi m ki mouri. Sa fè m lapenn. Ok, sa fè m lapenn, medam e mesye, Marigo gen pwoblèm pandan se tan m ap pale avèk nou la. Se jounalis pa w la ki te antre lakay ou e li pote bon nouvèl pou ou, pa bliye abòne avèk chanèl lan, paske pou m kapab pote plis enfòmasyon pou nou, plis enfo pou nou, se jounalis pèp la. Ok, abòne a chanèl la. Mèsi, orevwa, mezanmi, kòdoleyans a tou sè fami Jakmelyen, Jakmelyèn. Ok, se pè Zòzòt ki te antre lakay ou, medam e mesye. Epi fè l mache, guys, pataje live lan, pataje videyo an, pataje bay lòt moun ki pa konnen ensidan sa pase sou lamè a. Fè l mache, guys.